kijan nou ye? Nou byen kontan pou n tounen back sou chanèl la jodi a ansanm avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale de Lilo Nice. Ebyen zanmi m, videyo jodi a nou pral esplike w kijan mond n ap viv la se bagay dyab sèlman k ap regle. M toujou di nou sa, moman an rive pou nou reveye, moman an rive tou pou nou ouvri je nou, pou nou ouvri lespri nou, pou nou wè sa k ap fèt la. Nan videyo sa m pral montre w la la, se yon atis ameriken. Yo rele misye Lilo Nice. Misye fèk sòti yon videyo la k ap fè yon pakèt pale anpil nan mond lan la. Ou konprann mwen? Ki laj misye? Misye gen 21 ane. Li mete tèt li nan yon pozisyon kote li vann nanm ki anndan l lan bay Hollywood, bay dyab, yon fason pou l kapab pwomote bagay masisi, bagay dyab, bay timoun nou yo k ap gade televizyon. Ebyen zanmi m, si w ap gade videyo sa a, men m pral esplike w Etazini kijan nèg nan mizik industry yo fonksyone, kijan yo vann nanm yo yon fason pou yo kapab pouri timoun nou yo k ap gade yo. Mwen panse moman an rive pou nou sispann gade TV. Mwen panse moman an rive tou pou nou sispann bay rapè sa yo enpòtans yo genyen an. Paske travay yo te sipoze fè pou nou yo, se pa yo menm y ap fè. Se youn nan rezon tou ki fè pwoblèm nan, lè nou pèdi tan nou ap gade moun sa yo, timoun nou ap fè menm bagay la tou. Sa ki pral pase, lè w pran yon timoun ki lakay ou, ki fin gade jan de videyo sa yo. Ou p ap ka di timoun nan anyen si l vin nan figi w antanke paran l, yon ti gason pou l di w konsa, a laj de 12, 13 an, li ta vle tounen yon fanm. Kisa w pral fè nan sans konsa? Ouvri je nou pou n wè kijan mond la ap fonksyone. Ouvri je nou pou n wè kote mond sa a prale. Èske gen espwa pou nou ankò? Pou ki rezon k fè yo pa kache anyen kounye a? Pou ki rezon k fè se Satan k ap gouvène? Pou ki rezon k fè gouvènman an asepte jan de videyo sa yo? Sa k pi mal nan videyo sa a m pral montre w, se misye ki fèk sòti yon tenis. Gade devan tenis lan n ap wè logo sa nou wè a. Sa a se logo dyab li ye. Se avè l yo sèvi pou mare nanm moun, se avè l yo sèvi pou fè whatever seremoni k genyen. Mwen panse moman an rive pou nou sispann kite timoun nou gade tenten sa yo. Mwen panse moman an rive tou pou nou sispann pwomote tenten sa yo. Paske se nou menm ki mande yo, se sa k fè y ap ban nou yo. Pou ki rezon k fè yo mete bagay sa yo nan movie, yo mete yo nan mizik, bagay sa yo anndan legliz, bagay sa yo tout kote nan lari, pèsonn pa janm di anyen? Se paske 95 pousan nan nou pa konnen sa k ap fèt la. Se paske anpil nan nou tou chwazi rete nan menm pozisyon nou ye a, nou pa vle ouvri je nou, nou pa vle konnen sa k ap pase. Men pi mal la, se pou pitit nou. Pi mal la, se pou sa k ap vini yo. Ou konprann? N ap viv nan dènye moman la kote pa gen anyen ki sekrè ankò. Tout bagay pran lari. Èske jan de videyo sa yo, sa se bagay pou timoun ou ap gade? Èske jan de videyo sa yo tou, èske se bagay pou timoun ou ap prete atansyon ansanm avèk li? Enben, se jan de videyo sa yo ki mete mond lan kote l ye a. Yon jenn gason 21 an, ou konprann mwen, pi gwo masisi nan moman la ki genyen isit Ozetazini. Pou ki rezon k fè misye se sa yo chwazi vann piblik li a? Kote bagay sa yo sòti? Pou ki rezon k fè se bagay negatif sèlman nou vann? Pou ki rezon k fè se bagay negatif sèlman nou pwomote? Lè yon moun gay, it's ok pou gay. Ou ka gay fè afè w lakay ou, men ou pa bezwen vann li bay gran piblik la pou lòt timoun k ap vini fè menm tenten ansanm avèk ou. Paske lè w gay, ou ale anfas Bondye. Sa vle di sa Bondye kreye a ou pa renmen l, ou vle fè afè pa w. Nou vin la pou nou repwodui. Yon fason pou n ka kenbe vi a kontinye. Men Satan se pa sa l vle. Li vle pran kontwòl nou. Se nou menm k ap ba yo kontwòl nou. Kòman w ta vle konprann pou moun fè yon tenis, pou l mete sin dyab sou li, epi pou l pran 100 moun met anndan tenis lan? Pèsonn pa di anyen. Ki moun k ap vann tenis lan ankò? Nike. Ki moun ki mete l? Nou menm ki mete l. Why yo pran yon moun nwa pou fè l fè tout tenten sa yo nan televizyon, ap vann imaj nou antanke moun nwa men sa n ka fè, pou ki rezon k fè nou asepte l? Se paske m toujou di nou sa menn, yo pran nou pou nou fè tenten sa yo menn. Yo kenbe nou nan menm pozisyon an pou n fè tenten sa yo. Lòt nasyon ap panse tout jenn gason ki nwa, tout gen rapò pou wè ansanm avèk masisi, tandiske se pa sa nou ye vre. Li lè li tan menn pou n asepte sa ki bon, asepte bagay kòsi m ta di w menn k ap fè konsyans nou byen. Lè yon moun w al vann tèt ou menn jiskaske pou yo ba w lajan pou w kapab fè tenten nan monn sa, kòman w santi w aprè? Ebyen zanmi m si w ap gade videyo a, pa kite malè sa yo rive, pa kite moun achte w pou lajan pou w ap fè tenten jis fason pou w gate pwòp mond ou kote w ap viv, kote pitit ou ap viv. Whatever fason an, depi w la, ou fè pati mond sa, ou pa ka fè kaka ladan l. Rezon an se paske pitit ou gen pou l viv ladan l. Pou ki rezon k fè nou pèdi konsyans nou, nou pa ka wè lavi a konsa? Pou ki rezon k fè atis yo asepte touche lajan pou yo ka kenbe nou nan menm pozisyon an? Lè yon atis fè yon videyo konsa, kisa l itil timoun ou? Lè yon atis fè yon videyo konsa, kisa l itil pitit ou? Si w gen yon timoun k ap viv isit Ozetazini ki renmen televizyon, k al pantan sou videyo Lilo Nice la, kisa pou timoun sa devni? Poze tèt ou kesyon sa. Se sa ki koz pwoblèm nan. Se sa tou ki koz nou nan pozisyon nou ye a, paske pifò atis isit Ozetazini vann nanm yo bay dyab pou yo ka fè sa w wè y ap fè a. Pou ou menm, w ap wè l nan televizyon w panse y ap byen viv e tandiske se pa vre yo p ap byen viv vre. Yo pa mèt tèt yo. Tout vann tèt yo bay dyab. Yo tout sou kontwòl. Yo tout yo genyen yon ajannda nan men yo, y ap pwomote pou kenbe mond sa a jan w wè l ye a. Se pa pou 100 rezon ki fè yo vle nou pran piki a pou nou rete egare yo menm pou yo kontinye ap fè tenten, pase tenten, ban nou tenten, pou nou kapab toujou ret nan kaka. Pou ki rezon ki fè kounye a la tout moun ap I mean, ap pwomote masisi? Pou ki rezon ki fè se masisi ki prezidan, se masisi ki gouvène nou, se masisi ki senatè, se yo menm ki nan televizyon? Yo kòmanse ranplase masisi avèk tout bagay nan mond lan. Ou pa ka pale de yo, ou pa ka fè anyen san yo menm. Èske nou vrèman bezwen yon vi konsa vre? Gason a gason, fi a fi. Kote repwodiksyon an ye? Kote vi lavi ye? Kòman n pral viv? N ap kite yo ranplase nou ansanm avèk wobo? N ap kite yo pran konsyans nou pou yo antere l? N ap kite yo manje nanm nou? Jiskilè n ap resi ignore jan de seri de bagay sa yo? Jiskilè tou n ap resi ouvri je nou pou nou wè sosyo medya a pa gen anyen k bon ladan l? Jiskilè tou n ap pran bon sans nou pou nou wè se la yo kontwole lespri nou paske nou pa panse pou tèt nou. Se tenten sa yo, lè yo ban nou yo, se avè yo nou panse. Nou menm nou panse se verite yo sa, e tandiske se pa verite a sa. Se yon fason pou yo kenbe nou nan menm pozisyon nou ye la a jounen jodi a. Pou ki rezon fè pou yon atis fè yon videyo kote k ap pwomote satan, l ap danse sou satan, l ap gouye sou satan, l ap fè masisi ansanm avèk satan, epi pou timoun ou ap gade yon bagay konsa? Sa sa vle di? Pou ki rezon tout mond lan ap chanje nan stil negatif e tandiske pèsonn pa janm di anyen? Se wè nou pa wè sa k ap fèt la, ou konprann nou pa konprann li. Ò pèsonn pa gen anyen pou wè ansanm avèk sa k ap fèt la. Ò n ap tann li pi mal pou nou kapab reyaji. Zanmi m, ou sou chanje lide w, se sa m ka di w chanje lide yo pou lavi w kapab chanje. Pa fè sa w wè 95 pousan moun ap fè. Fè afè pa w, rete kle nan konsyans ou, yon fason pou w kapab sove tèt ou. Mèsi anpil tout moun.